Bonjour, bonsoir. Se zanmi pa nou ankò, Alisha. M vle pran ti tan sa pou m di mèsi ak chak grenn nouvo abòne m yo, avèk ou menm ki like videyo m yo, ou menm ki kòmante, ou menm ki ede m pataje avèk yon fanmi w, yon zanmi w. M vle pran ti tan sa pou m di w mèsi, sa fè m plezi. E ou menm ki poko abòne, mwen espere ke se videyo sa ki pral fè w abòne. Ay, e m ap mande nou tou pou nou swiv mwen sou paj Facebook mwen ki se Alisha Official e Instagram mwen tou Alisha Berlanda Official. M ap kite link lan anba videyo an pou nou wè l epi pou nou ka pase al follow mwen. Ok, jodi an m avèk 2 potorik gason m sa yo ankò, m byen antoure, m santi m alèz. M kore adwat, m kore agoch. Ouvè kò w cheri, ouvè kò w. Wi, m vin ak yon bèl ti sijè wi. Yon sijè ki se lanmou. Ou konn nèg sa se nèg Okap? Moun ki bò w ye? Nèg Pòtoprens. Nèg Nando. Ayayay. Wou! Nèg Dèlma. N ap ka pale. Sa m ap di la, m ap di l aprè nan videyo a. Sijè an se, Kisa ou fè pou lanmou? Ki pi bon bagay ou fè pou lanmou e ki pi vye bagay ou fè pou lanmou? Ay, m santi m ka pale wi, m santi m pral pale. Ou kwè m ap di tout sa m fè pou lanmou? M pa kwè non. Bon, m ap kite Roobens pou l kòmanse videyo an, pou l di m kisa l fè pou lanmou e ki pi bon bagay e ki pi vye bagay li fè pou lanmou. Bon, m ap salye tout moun. Non pa m se Roobens. Si w poko abòne a chanèl mwen an, san pran Alisha pral kite link lan anba videyo sa e san pran pou w ka abòne ansanm a chanèl mwen an. So, ki pi bon bagay ak pi vye bagay m fè pou lanmou? M pral ba w yon ti istwa tou kout ki pa tèlman long, ki t ap gen bon kote l ak vye kote l tou, èske w konprann? M sonje m te gen yon mennaj Ayiti, èske w konprann? Mennaj mwen an fèt 24 desanm. Mwen menm m fèt 7 janvye. Wi, Chak fen ane se fèt mennaj mwen an, chak kòmansman ane an se fèt mwen. Epi lè sa m pa t tèlman konnen ki kado m te ka achte pou mennaj mwen, m al nan yon makèt. Ou konn Ayiti, chak lè w al nan makèt, li raman pou w al nan makèt. Se pa okazyon. Paske e nan mache w ale, ou konprann. Men yon lè sa m al nan makèt, m pa t ap travay. Ou konprann, met may, konn ti blòd Ayiti, w met may ou jwenn kòb, anpi m bwote makèt la, m achte tout bagay, bagay manje, bagay souvni, tout bagay nèt. Epi gen nan yo m plwaye, ou konprann, avèk papye kado, m peye tout bagay, ou konprann. Men gen yon blòdè ki te nan liy nan pandan m pral peye an, li te di m konsa, Yow, piti a, ou gen pou wè piti sa ap achte kado pou mennaj li. Lè fèt li fi a p ap menm sonje sa menm pou l ba l yon kado. Èske w konprann? Misye fin di sa, m gad misye, m ri, epi m pran kado a, m pote ba mennaj mwen. Men sa pase nan Delimat Klèsin nan, e fi an te rete Klèsin tou. Li di m li travèse lari an, epi m al pot kado a ba mennaj mwen. Jou ap pase, de 24 desanm a 7 janvye, e pa bagay ki twò difisil pou rive, jou yo kouri. Lè 7 janvye rive, m ap tann mesaj madanm mwen depi 8 è nan maten jiska minwi, paske depi l fè inè 7 janvye, li gentan 8 janvye, depi l fè minwi. Fanm nan pa di menm bòn fèt. E nan epòk la m te damou, m tèlman sezi dlo kouri nan je m. Èzanp, m te damou anpil. Sa m santi, sa te vekse m anpil, èzanp, sa te vekse m. M pa di, èzanp, m pa di. Li fè sakrifis e de retou l pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen, èzanp. E m te damou, alepòk m te damou, m te fou, nenpòt ti bagay m kriye. Ay, podyab. So, m santi sa se te yon bagay ki te make m anpil, ke m p ap janm bliye. Sa m p ap janm bliye pa, e non fi sa, li prèske nan tout bagay mwen. Nan tout egzanp, kont Facebook mwen, email mwen, tout bagay mwen, se password sa m mete. M ta renmen konn non fi sa. E sa k fè, si m bay non fi an, tout moun ap ka monte tout kont m genyen, m p ap bay non fi an. Paske m pa ka sonje l, se yon istwa ki la, ki grave. Wi, Jezi, pastè, ou prè? Bonsoir a tout fanatik Alisha yo, son reyèl plezi poum twouve m sou plato Alisha pou n pale. E an atandan ja ke Rubens gentan fèl, map di nou al abòne Corvée TV, abòne Rick Analyse pou ke w toujou branche emisyon pastè a, Roldy. E mwen menm Alisha, e pi gwo sakrifis m fè pou lanmou, se ke m sonje m te nan nevyèm, M konn se nèg Okap, e pitit prens wa Kristòf. Ou konprann, m son ti prens, pitit wa Kristòf. Epi, m te gen 2 tenis ki pi bon. Alepòk Sopra t ap mennen, m gon ti fi ki te lekòl Sant Klasik Feminin m te renmen. Epi, se te Sen Valanten, m achte yon gwo bokal chokola pou 1000 goud. M vann yonn nan tenis yo. M achte chokola. Men m tèlman timid. M pè rive sou chòdye a pou m ba l chokola epi m gon patnè m ki rele Fred. Ba li pou. Ba li pou mwen. E bagay pou pa janm fè wi frè. Patnè m nan ale manje tout chokola e mete yon pakèt sirèt degouden anndan bokal la. Men ti dam ki konnen m renmen l, li konnen kanmenm s on bèl, bokal la byen bèl, byen vlope. S on bèl bagay li pral jwenn. Li rive devan tout zanmi l epi sa k tiye m nan m gon sè m nan sal la. Ki se ti sè m k aktyèlman k ap viv Brezil tou ki rele Judeline. Epi manzè ouvri sachè a plap plap li rit epi sirèt degouden fè brrrr. Epi medam yo di, woy kote w sot pran kokorat sa? Epi kounye a lekòl lage, m kanpe devan lekòl la, m kanpe devan lekòl la Alisha. Okap nou gon sistèm lave figi lè lekòl lage. M ap tann chòdye a vin di m wi, e ou konn Ayiti w ap tann repons. M ap tann chòdye a, aprè sipriz sa pou li di m, je suis d'accord. Lè l fè sa, pòt, li ouvri pòt lekòl la, bla, li soti epi kè m fè wap! Epi m voye je m nan vizaj li, m pa konprann vizaj la, m di oh! M di sa k pase la ba epi fanm nan parèt ak tout bokal la devan epi li ban m bokal la. Lè m ouvri bokal la m wè yon pakèt sirèt degouden. Lè m rive nan baz kounye a m nève ba, m pran kouto m met nan senti m ba, m di m pral goumen. Patnè w la mal jere w frè. Olye pou nèg yo ta di m eskize, tout nèg ap rele m men nèg sirèt degouden. Nèg yo trip sou mwen met sou li ankò fè m pèdi fanm nan. E moman sa se yon moman m pap janm bliye. Aprè sa pi gwo sakrifis m fè nan vi m pou lanmou se pou ma petite fille, dezyèm pitit fi m, ou konprann. E m pase anpil moman difisil pou m te kòmsi prepare vini l nan mond lan, achte ti rad pou fè l plezi, ranje ti chanm li, tann li, pa dòmi. E s on moman m pap janm bliye paske pitit sa a, Laura Megan Loudevichak Julien, se non l. Ki moun ki ka di non sa? Kòman? Laura Megan Loudevichak Julien. Paske, non, Laura Megan se non l, men manman l se desandan polonè. Sa vle di manman l se Loudevichak. Ou konnen isit la fò timoun nan pote non manman l. Sa vle di non l se Laura Megan, Loudevichak la se pou manman l ki se. Men si w t ap di non sa an fransè, kòman l t ap ye? Laura Megan Ludevichak Julien. Manman m pa ka di l non, son pil non m te pwomèt manman m sa tou wi Alisha. M te di manman m m ap ba l yon bèlfi li p ap ka pale avè l. M fè l sa, li pa ka pale a madanm mwen non. Ann ale non. Pinisyon pou madanm nan. Lajan l k ap kale, li mete m lekòl, m ap fè l kale l kounye a. Ou pa dwe fè sa non. Non m te pwomèt li sa, pwomès se dèt. Kounye a, fò n dabò dezoklo. Fò n ta tande Alisha, Alisha pa di pi gwo sakrifis li fè pou lanmou. Alisha pa di anyen. M konnen, mennaj li te di m sa. Bon. Ay, m fè anpil bagay pou lanmou wi. M fè anpil bagay, m fè anpil bagay, m fè anpil bagay. Men m p ap ka di tout. M ap di ke pi gwo bagay m fè pou lanmou, pi bon bagay m di, m ap di m fè pou lanmou, se te mennaj mwen m te gen Ayiti e ki te vwayaje kite m Ayiti, ki te vin Brezil. Lè sa m potko vin Brezil. Ay! Nou konnen istwa Ayiti, tankou gen de moun ki konn renmen, imedyatman ke moun nan vwayaje, yo toujou di ke moun nan p ap ret ansanm avè l, chak moun fè wout yo. Men mwen, m te antre. Mwen menm, non, mwen menm mwen te antre nan menm lojik sa, paske m te gen yon kouzin mwen ki te fè 5 an mwen ansanm avèk yon jenòm, nan dat pou l al marye, jenòm nan te kite l, l al marye ansanm avèk yon lòt. Donk mwen te toujou di, depi nèg lan kite Ayiti, bon, mwen menm m p ap avè l ankò. Men pou lanmou, pou lanmou, kominikasyon, Donk nou te toujou rete konekte e aprè 9 mwa nou te rive jwenn. Waw. Se 9 mwa nèg la pati lan dlo? Koz nèg la te damou. Ay gade se te pi bon bagay, pi gwo sakrifis m te fè pou lanmou. Pi gwo bagay e li menm tou l te fè pou mwen tou. Waw, m te renmen l. Non, sa bon, sa bon. E pi vye bagay m fè pou lanmou tou. E se te yon ex mwen, chak tan nou kite, chak tan m di l m kite, mwen menm ankò m retounen m di l Mwen mande, mwen mande tounen. Nou konprann bagay la? Tankou m di l, jodi a senkè m di l m kite. Li di m ebyen oke, a sizè. Ou mande tounen. Wi. M pa t konn sa w vle. A sizè m ekri m di m vle tounen. Se pi vye bagay m fè pou lanmou. Ou konprann? Donk, lanmou se yon bèl bagay mezanmi. Lanmou se yon bèl bagay. Lanmou se yon bagay ineksplikab. Lanmou se yon bagay k ap fè w ke ou aksepte bagay ou te di ke ou pa vle. Ni nan dòmi, ni, menm si w nan sèkèy lan, men je klè, je kale konsa, ou pran de men ou, ou mete l, ou aksepte l. E pafwa ou konvenk moun ke li nòmal. Wi. E menm jan m te ka di w, on fanm ki renmen on vòlè epi tou, bon, kot sa l al pran la? L ap di w men non, se yon moun menm jan ak tout moun. Sa vle di li fè w konprann, li vle w fè w aksepte ke chwa l fè a. Lanmou se yon bon bagay, e si pa t gen lanmou, e kòmsi m panse ke mond lan pa t ap egziste, gen anpil bagay ke nou pa t ap dakò, se t ap hing hang, touye moun. Jan Richie di an, lanmou se yon ti sik sale. Wi. Ou konprann. N ap fini videyo an kote ke chak moun pral bay yon konsèy pou lanmou. Mwen m ap di ke lanmou se yon bon bagay. E goumen pou moun ke w renmen an. Pwouve moun ki nan vi w kounya ke w renmen l. E konble l paske gen yon jou w ap chache l pou l ta la pou ta di l ke jan w renmen l, li p ap la. E pandan w gen ti tan an, di l mwen renmen w. E sa ap fè l du bien. Yeah, si m ta ajoute m t ap di menm bagay la tou, si w gen yon moun ou renmen konprann, pa tann demen, di l sa jodi an, e si l pa kwè w tou, se ou k renmen l, w ap gen tout fason pou w ka pwouve l sa, ou konprann, gen yon fason w ap pale a moun nan, senserite, fason w gad moun nan nan je moun nan, apre sa nan je w l ap wè w renmen l tout bon, pa tann demen fè sa jodi an paske, konprann, swiv kè w, swiv kè w jan m te ka di w la paske lanmou se yon bagay ki bon anpil, nou tout dwe viv sa k rele lanmou, menm si nan moman m p ap viv li, men m konnen yon jou m ap jwenn lanmou kanmenm. E sa w t ap di pastè? Mwen m ap sèlman ajoute, m ap di ke moun ki nan men w lan kenbe l fèm, jan ke nou tout nou di fò l chèche, mwen m di w moun ki nan men w lan kenbe l fèm, li ka pa meyè moun ki genyen, tout toujou genyen diferans, e sosyete ap toujou la pou l pou l di, ah mwen m t ap deja kite deja, m t ap, men se ou k konn sa k nan men w lan. Toujou sipere sa ki pi difisil yo, mete valè pa l yo anlè sa ki pa bon yo, epi w ap wè jan w ap rive lwen. Mwen menm a madanm mwen nou pase anpil moman difisil, Alisha ou pwòch mwen ou konnen l, tout zanmi m ki komè m Wichina Torchon, Franck Remy konpè m, yo konnen l yo toujou la pou ede m, men jodi a m se youn nan gason ki pi ere paske m gon fi bò kote m ki renmen m avèk 2 bèl timoun ki se vi m e Oh l'amour! M ap ba l lanmou. Wè sa lanmou fè? Oh! Bon, se te zanmi pa nou Alisha. M ap pran ti tan sa mwen menm pou m fini videyo a pou m di ke Lucas Wenderson ki se pitit mwen, m renmen l anpil. E Wikelson Dorsainville, ou konnen madanm ou renmen w anpil. Eita! Eita Wikelson Dorsainville! Ok, n ap rewè pou yon pwochen videyo. Mwen fanm ki renmen m nan, mwen m renmen w tou. M renmen w tou. Wouhou! Tchaw tchaw!